E nou devan ansent anbasad Ayiti nan Santiago, Chili. E nou ap remèsye tout zanmi ki te ap sipòte nou, ki te senpatize avèk kri dalarm ke nou sot ap fè, e sa gen apeprè 2 zèdtan, kote ke nou t ap mande tout moun pou te kapab ede nan fason yo kapab. Gen anpil zanmi ki ekri nou, ki ede, ki voye, e m te kapab di sipò yo. Gen zanmi ki sot lakay yo vin a manje, fè te, fè kafe, e sa te fè nou plezi anpil. Nou sonje ke nou t ap mande moun ki te gen mwayen, posiblite pou ke nou te kapab jwenn yon kamyon pou nou t al dèyè de twa matla pou moun yo ki ap dòmi atè nan siman alò. Donk, n ap remèsye Givens Laguerre, yon gran frè, yon grandèt nan kominote ayisyèn nan. Ebyen, Givens Laguerre, Givens ke anpil moun konnen, e se youn nan frè ki te tande kri dalèt sa, kote ke nou rele misye, nou eksplike l pwoblèm nan, ebyen misye pa t reflechi yon segond, misye debake, misye debake la, n ap gade, e aktyèlman misye la, li ansanm avè nou, sa se machin frè lan, nou devan anbasad lan, ebyen, e misye debake avèk yon kamyon rapidman, e pèmèt kote ke nou al dèyè Junior pou ke Junior oubyen nenpòt lòt moun ki vle ka ede nou nan jesyon e retire malèt yo. Donk, Givens la ki debake e avèk kamyon an kote ke nou sot dèyè, nou sot dèyè e matla, jan nou te di l lan, avèk dra, rad, e pou nou kapab e pote avèk e moun sa yo e k ap dòmi sou katon atè devan anbasad lan. Donk, jan nou ap wè l lan, nou pral eseye fè jesyon an la. N ap mande kèlke zanmi pou yo kapab vini. Anfèt, nou pa bezwen fè l an dezòd, men nou pral wè kijan avèk anpil lòd nou pral fè distribisyon yo la. E Kòmanse ede nou? Talè, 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 nou pral wè moun ki gen plis bezwen, si gen fi dabò. E pa chak nèg vini pou yo kouri pran yon grenn. Gen anpil, anpil lenn la, gen anpil dra n ap gade la, gen anpil bagay ke n ap jwenn san pwoblèm. Matla yo, yo mwens. M kwè nou gen apeprè yon ventèn konsa. Nou gen yon ventèn matla, nou pral wè si n a kole yo ansanm avèk anpil lòd, anpil respè pou youn lòt. Ok? E pou ke nou kapab fè distribisyon an. Donk, talè n ap demare l talè. Kot frè Givenson? Ok. Hein? M vle konn non w. M se Junior Selami. Konsa m rele. Junior Selami. M se reprezantan 4 sou tab la jenès. Calm down, ok? Ok, anfòm, mèsi. Be careful. E poko, poko demare non. Poko demare. Non. Al jesyone sa yon fason pou chak nèg pa kouri vin pran. Junior! Junior, ou okipe? Yon fason pou nou òganize nou, pou nou ka dòmi, pou nou pwoteje nou, pou nou pa malad. N ap evite fè bri pou nou pa pale. N ap tande Givens la ki ap pale. Ok. Donk Givens sa k ap eksplike zanmi yo, e misye ki sot fè jesyon sa yo ansanm avè nou la, misye ki vle rapwoche l, anfèt ki rapwoche l, ki toujou nan kominote ayisyèn nan, e misye ap pwomèt anpil bagay, wè kijan li menm pèsonèlman kapab vini ede avèk kominote an la tou. Donk mezanmi pataje live lan. E nou te di l, n ap fè l, nou pa la pou nou kreye buzz, nou pa la pou nou vin pale moun mal, pou nou vin voye monte. E nou ap gade la avèk anpil lòd, avèk lòd e disiplin, avèk lòd e disiplin, n ap fè moun yo la. N ap fè moun yo la ranje matla yo, ranje dra yo. E nou pa la pou nou voye monte, nou pa la pou nou vin pale moun mal. E nou jis se de frè ki santi, ki touche pa sitiyasyon k ap pase an, epi ki mete bon kè li avèk kapasite li an aksyon pou ke li kapab reponn avèk bezwen konpatriyòt li. Donk, se konsa. Non, non, ba yo pa konsa. Kòman ou pral vann yo, zanmi? Yo pa konsa. Konn ban m vann non, wè. Gen mache la. Ou pa kab di sa, monchè. Gen mache la. Oh, gen mache la. Nou pral wè. Èske gen mache? Ouvè. Ah non, mèt ouvè. Gen tenis la tou pou fredi, pou tout bagay. Pa ouvè la konsa. Ok. Zanmi ki mande antre an kontak avèk nou an, e ou kapab ekri sou mesaj, sou 4 sou tab la jenès, ekri paj lan, epi ou ka kite nimewo ou, epi ou kapab antre an kontak avèk nou, si gon bagay w ap di, ou kapab di l. E nou vin a bagay yo la, n ap eseye wè ou menm tou si w kapab ede nou nan òganizasyon e matla yo. Gen anpil dra, gen anpil lenn. Wi, n ap kole yo ansanm. Si w mete 2 ansanm, 3 moun ka kouche sou li. Donk, se pou nou nou pote l, mezanmi. Nou ap remèsye, nou ap remèsye Pè Gaby, Pè Gaby ki ap travay, ki se yon frè, yon prèt nan kominote ayisyèn nan ki an misyon nan enstiti INCAMI. Ebyen Pè Gaby li menm ki toujou nan mwayen posib li, pa gen prèske anpil moun ki konnen nan Chili, men misye toujou depi w kontakte l, li toujou prè pou li ede, pou li dispoze pou li bay sipò l. Ebyen nou te kontakte misye, e misye se youn nan moun ki pèmèt nou jwenn e matla sa yo n ap gade la yo, lenn sa yo n ap gade la yo. E gen lòt zanmi tou nan Kilikouda ki te ekri nou, e gen zanmi nan Rekoleta e pou nou al dèyè e plis matla toujou. Donk nou ap fè sa, n ap fè travay lan. E ou ekri m ou pa jwenn 4 sou tab. E fò kapab sòti nan live lan epi w al like paj lan. Depi w like paj lan la, epi w ap kapab antre an kontak ansanm avèk nou. Nou ap gade frè w la ki vwazen w la te ba w posiblite pou yo gen ti kouran, chaje ti telefòn yo. Ok. Bon, polis yo la, yo mande moun yo pou yo deplase. Yo mande moun yo pou yo deplase avèk anpil sajès, san pwoblèm, n ap fè sa. E... N ap eseye òganize, n ap eseye òganize moun yo pou ke chak nèg pa kouri vin pran yon grenn pou kouri. Donk, se avèk anpil lòd pou yon fason pou majorite moun kapab jwenn. Petèt nou pa pote pou tout moun jwenn, e paske se pa sa, nou pa jwenn sifizaman. Donk, lesansyèl sa nou jwenn nan, pou kapab gade yo. E sifizaman malèt ki matla alò, ki ankò bokou mye ke moun sa yo la ki ap dòmi sou yon vye katon. Donk, n ap konprann. N ap di mèsi avèk tout zanmi ki sipòte nou, tout zanmi nèt e ki te chwazi pote kontribisyon, pote èd li. Demen gen anpil zanmi ki rele nou, k ap vini la wè nan mwayen posib yo, kijan yo kapab pote ti lakichòy, ti manje pou moun yo. E se youn ede lòt, se youn sipòte lòt. Nou mande tout moun pataje live lan e pa bliye abòne avèk paj 4 sou tab la jenès. Mwen la wi, mwen menm. Lòt junior lan, e yo mande pou yo retire e bagay yo la pou yo deplase, donk l ap eseye jere sa dabò. E non, moun ki la yo pou yo te retire telefòn yo ki sot devan kay moun yo. Yo, Junior, e rann mwen sèvis, kòmanse pa fi yo pou mete fi yo plis alèz dabò, ok? Si gen granmoun tou, granmoun pèsòn aje, n ap kòmanse avè yo tou. Pierre Leostène, Pierre Leostène, ki moun ki Pierre Leostène? Wè kijan pou n ta fè pou n ta konn konbyen moun. Men konn konbyen moun nou ye. Ou ka ede m bon bagay. Kiyès talè? Nou te fè yon lis talè an, ban m wè si lis lan toujou la. Junior, èske ou gen kontwòl lis konbyen moun ki la egzakteman? Wi, se 170 moun. Ki la pou kounya la? 70 moun nou ye? 170. Non, gen nan yo ki sòti, k al pran malèt, gen nan yo ki al benyen. Wi. Ok. Yè swa te wè yo, yè swa te yo tout te la. Non men kounya la konbyen moun ou panse ki la? An tou? Wi, la kounya la, kounya la. Pou le moman la? Ou ka ede m konte silvouplè? Wi, m ap fè sa. Silvouplè. Alò nou gen jan nou di lan e Givens Laguerre ki deside pote sipò pa l, donk misye ki la ki mande pou yo ba l lis moun ki la yo, kontwole egzakteman konbyen moun ki la pou kapab wè e nan mwayen pa l kijan li kapab sipòte. Nou devan anbasad, nou devan anbasad Ayiti Chili an nan General del Canto 234 nan Providencia Metro Manuel Montt. Ok, e sa son egzanp d'inyon, yon egzanp de tèt ansanm li ye, ke si nou, si nou fè l, si nou. Nou gen aktris Tacha ki kanpe dan di la. E se li menm ki antan kon bon sòlda, 4 sou tab lajenès tou ki ap òganize ansanm avèk moun yo la pou ke repatisyon an li kapab fèt nan bon sans. San patipri, n ap kòmanse pa granmoun yo. E gen moun la ki deja ap dòmi, gen granmoun, gen fi. E donk nou kòmanse pa moun sa yo dabò, moun ki malad yo, pou yo kapab plis alèz. Jean Louis! Jean Louis! Lò Guy plis renmen travay ke pale. Donk misye li, nou t ap eseye wè si nou te kapab rache de twa mo nan bouch li. Men nou konnen li te di nou an koulis deja, se menm jan avèk 4 sou tab lajenès. Sa touche l. Dayè li pa t menm konnen sitiyasyon an. Lè mwen rele l, m ap eksplike l. Misye pa t pran 20 minit pou l soti lakay li, pou l kouri plonje devan anbasad lan. Dabò, li wè sitiyasyon an, li konprann, misye te trè tris. Sa te trè afekte l. Epi, li fè demach, fè kouri vin ak yon kamyon pou li. Epi la, nou sot dèyè dra, lenn, matla sa yo la, pou nou kapab aleje doulè moun yo. E wi, gen anviwon 170 moun la, gen anviwon 170 moun devan anbasad la. Mezanmi, men nan kisa, men nan kisa e mank de volonte gouvèneman peyi nou. M ap eskize tout zanmi paske m te sipoze live e ansanm avèk Mackenson sou Tezen, sou paj Tezen an. E nan yon emisyon espesyal pou nou te kapab pale, men se jis e ta 9 è. Se te moman egzat kote ke nou te nan wout pou nou t al dèyè bagay sa yo, donk vin koz li te yon jan enposib. Byen ke nou gentan ekri, pale avèk Mackenson, men si ke yon moun wè li te fè anons lan epi li pa jwenn, e paske bagay yo, yo te anpil nan men nou, n ap eskize l e piblikman demen, demen si Dye ve, e petèt si l ap fè yon lòt emisyon, n ap kowòdine bokou plis. E pou nou kapab e ansanm avèk Mackenson Tezen e nan live spesyal ke li te vle fè, ki te dedye yon pati avèk moun ki anbasad yo la, devan anbasad lan. Donk, e sa fè nou plezi wè kòman kominote an yo menm yo reyaji pozitivman, majorite moun yo, kòmantè yo tou, e mo de senpati nou ansanm avèk moun sa yo, e sa fè plezi, sa fè cho o kè. Donk, E an nou gade, n ap kontinye swiv. N ap kontinye swiv e tout sa k ap pase la yo. Nou gen polisye sekirite zòn e Providencia tou, komin nan tou, ki la. Nou gen Given sa ki trè preokipe, ki bezwen yo ba l lis lan moun yo rapid la pou l wè sa l ka fè, pou l fè sa l ka fè an. Donk, n ap di mèsi, n ap di yon gwo bravo a Givens. Nou gen anpil zanmi, nou gen anpil moun Chili. E bon, se sa nou te panse lòske nou fè kri an, ebyen malerezman nan mesaj kote ke mwen te mande moun ki kapab, moun ki gen mwayen, gen machin, E si yo te kapab antre an kontak avè nou pou n t al dèyè bagay sa yo. Apèn si m te jwenn 3 kòmantè, apèn si te gen 2 moun ki te like piblikasyon an. Sètadi anpil fwa w konn panse se moun ou konnen, se moun pa w e ki kapab ede w nan yon sitiyasyon. E epi lè w gade w wè se moun ou pa menm te gen bon relasyon avè l, se yo menm ki pral senpatize ansanm avèk ou. E se nan sans sa, epi lide m di m rele Givens, mwen te gen nimewo l. Epi rapidman, mwen di misye monchè, men sa k ap pase, men sa k ap pase, men kisa nou ta renmen, kijan w kapab pote apui pa w, kijan w kapab pote sipò pa w. Gentan rive sou nou, epi la a misye li ap ede nou la nan kowòdone e mete moun yo plizoumwen konfòm la. An reyalite se pa sa ki solisyon an. Solisyon an e premyèman pou moun yo se ta ale nan peyi yo, men an atandan sa fèt e li t ap bon tou, li t ap bon tou si tout fwa e nou ta jwenn yon lòt sipò, petèt retire yo devan anbasad lan la, ba yo sipò, paske gen anpil moun ki pa ka manje, ki pa ka peye kay, se pa paske e se pou plezi moun nan vin la. Donk moun nan gen dwa pa ka peye kay li ki koz li la. Donk si tout fwa nou ta jwenn mwayen pou nou retire moun sa yo la, e mete yo yon kote petèt e pandan jesyon ap fèt, e gen yon nòt ke anbasad lan, ban m tou pwofite di nou sa sòti. Anfèt son nòt yo sòti jodi an kote ke yo di e anbasad lan, anbasad lan e li prè pou ke li resevwa lis moun ki ta renmen patisipe nan vòl lan. Pa kont, Li di ke se ministè enteryè peyi Chili ki pral fè depouyman, sa vle di ki pral fè jere ka ki pi nesesè yo pou kapab pèmèt vòl sa li menm li reyisi. Donk sa ke nou menm nou pa apresye ditou nan nòt lan paske nou konnen li te di byen ke se anbasad lan avèk kominote an ki pou jere kesyon an. Donk nou menm n ap mande tèt nou kòman ministè enteryè Chili pral fè depouyman pou l konnen moun ki nan plis nesesite. Si ke nou fon lis la 180 moun, 200 moun, 500 moun, kòman ministè enteryè Chili pral konnen moun sa yo ki plis nan nesesite? Donk, se rapwochman sa a pou anbasad la te kapab fè avèk moun sa yo ki la a, aprann konn ka chak moun, epi la a, yo te gen dwa fè lis lan, oubyen yo te gen dwa fè seleksyon nan lis lan, konnen ki moun ki gen plis pwoblèm ke lòt, men lè ou kite sa ou di se gouvènman Chili an, epi yo di ke nan petèt 15 jou a vini yo, vòl lan li menm li kapab fèt. Donk, e la kanmenm, e nou panse ke solisyon an la, se wè tou kijan yo kapab retire moun yo la tou, e ede moun yo, pèmèt aske moun yo yo menm. Zanmi, pataje live la, pataje live la. Nou ap eseye respekte, nou konnen Givens jan nou di lan, li pa yon nèg ki renmen pale. E misye trè touche, misye trè afekte, nou te kanpe bò kote misye la, dlo ap soti nan zye li. E pandan l ap gade moun yo la, e ki ap òganize yo la, misye pa deside di yon mo, men misye, e li kanpe la, nou kapab wè l de lwen. Li kanpe la, l ap tann, sa se Givens Pierre ki la ansanm avè nou, li kanpe l ap tann lis kantite moun ki la egzakteman pou kapab e pote apui pa l. Se si li gon bagay nan tèt li, li gon bagay ke li panse fè. Donk nou apresye sa, nou panse kominote a li bezwen jan de moun sa yo, li bezwen jan de sipò sa yo, nou pral tande plizoumwen. An total 170 moun ki pap vini. Yo pap vini? M pa kwè se. Gen nan yo ki rele m ki di y ap vini. Mèsi anpil wi. Non, de rien baz. E tande. Dam nan l ap kite diskou an pou nou. L ap kouche. M mande sa anpil sajès mesye. Si gen kèk bagay n ap fè, nou vle nou 3 n ale evite pale fò, evite fè bri. Se lòt vwazinaj yo k ap rele n ap Lapolis yo gentan dra yo klè deja, y ap rete la, y ap akonpaye n, fè pwoteksyon nou. Konprann? E nou pale. Men si vwazinaj, si pa egzanp, bri ap plen fèt, bri ap plen fèt, vwazinaj pa ka dòmi, y ap rele lapolis, lapolis ap dwe fè devwa yo, egzakteman, y ap dwe fè devwa yo. Pa ezite, yo pa gen pwoblèm, yo konn sitiyasyon yo klè deja. Ou konprann mwen? Sa fè mwen di, konbyen moun ki la pou yo ka konnen, yo pa bay rapò a, yo fè ankèt sou sa. Tande? N ap achte priz la pou nou, pou pa boule kabonn yo non mesye. Hein? Mèsi cheri, 15 personas. Ke? Sin cosa pa dormi. 15 sin kolchon. Sí. Bueno. Gen 15 moun la ki pa jwenn, malerezman, ki pa rive jwenn matla, men nou pral wè kanmenm ki sa k ka fèt. Nou pral wè kanmenm ki sa k ka fèt e si nou ka pote yon solisyon. Men nou pa t pwomèt yon kantite, nou t al eseye wè sa nou ka jwenn. Donk, gen zanmi ki pwomèt nou demen si Dye ve pou nou ta pase dèyè kèk matla nan men yo tou. Nou pral eseye fè sa. Given se li menm ki te reponn pou vin al dèyè yon kamyon avè m. Paske la, nou te la depi byen bonè, nou te lanse mesaj lan. E nenpòt moun ki te gen posiblite isit la, fè nou jwenn yon kamyon pou nou t al dèyè bagay sa yo pou nou te pote bay moun yo. E nou t ap trè kontan. Nou pa janm te jwenn ankenn moun, jiskaske se Givens mwen vin oblije rele epi ki rapidman deplase, epi avèk anpil, m te kapab di enèji, se misye, petèt nou pa gen videyo pou n ta wè jan misye k ap bese e chaje matla yo sou tèt nou, n ap mete yo nan kamyon ansanm, epi pou nou pèmèt moun sa yo la omwen yo pa kontinye ap dòmi. E imajine w la yo di nou gen prèske 170 moun, imajine w se 15 moun yo sot fè m konnen la ki pa genyen, ki pa jwenn matla. Donk w ap konprann. Se 15 moun ki pa jwenn matla, e gen sifizaman lenn la, gen sifizaman lenn. Nou p ap deplase la. Leve, y ap leve. Paske nou te panse yo pa t ap tounen, y ap retounen la. Ki moun yo? Wi, y ap retounen la. Paske m gen k ap retounen la. Li te 62, men gen youn ki fèt la fè 63. Nou te rete kèk manje toujou la nan tout sa k te gen manje la. Ok. Se pou manje. Gen manje rezèv. Yo tengo hambre también. Nou deyò lontan, n ap travay lontan. Sa fè pati de travay la, wi. Teníamos que traer más cosas, sí, más colchón. Sí, bueno, pero. Wi, nou eseye fè sa, kole, nou kole matla yo ansanm pou plis moun ka. Bon, nou eseye fè sa, men malerezman, e pa gen pou tout moun, men kanmenm, nan tout moun ki la yo, se 15 moun petèt nou konte la, yo di nou ki pa jwenn. E nou pral wè si gen yon posiblite, men nou poko konnen byen, men an atandan nou fè maksimòm de sa ke nou te kapab fè. Tout ap vin ak malèt yo nèt, paske lapolis te vin kote nou jodi a. Yo di nou, yo te vin kontwole moun ki gen malèt yo la avèk yo. Ya, ok, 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 ok. Se moun ki vini ak malèt yo, Paske ou pa konnen sa k ap fèt, yo ka se kontwole y ap kontwole yo, epi pou yo leve yo, paske yo p ap kite yo la vre. Yo p ap kite yo la vre. Ou konprann? M ap desann, ya. E m pa la bon bagay la la, di m sa apeprè 82 moun. De tout fason, nèg yo fèk rele la, demen si Dye ve m ap vini, m ap vini avèk Núcleo, enspektè mande pou m reyini avèk moun Núcleo, pou nou wè kantite manje m fè 170 manje. Donk sa m ap òganize pou mwen menm pou m wè sa moun yo bezwen. 163, paske pa gen youn ki vin la. Sa pa fè anyen cheri. Manje pap jete cheri. Non. Dayè m bezwen, men sak pi enpòtan mwen m bezwen jwenn a nèg anfas yo. Nèg anbasad yo. Oh m pral non demen maten bonè m nan mouda w baz. M pap kite w anpè. M pap kite w anpè baz. Non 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 non. Gen bagay sa. Nèg yo, nèg yo, nèg yo. Se Se pi gwo pwoblèm peyi a vre wi. Paske moun ki pa gen kapasite se yo ki reprezante nou. Se pi grav pwoblèm nou sa. Ou konprann? Se pi grav, pi grav, pi grav pwoblèm nou. Ou konprann? Pwoblèm nan difisil. Pwoblèm nan difisil, pwoblèm nan bagay. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. la, li gen ale? Lòt kamyon. Laptop mwen. Laptop la? Bon, e nou te jis vle fè w viv, nou te jis vle fè w viv, e kat sou tab lajenès, e li pa vin jwe, e li pa vin fè bòz tou. Junior, ou ale ou lwen? Wi, pou nou pa rete la. Ok. Junior! Oh, nimewo telefòn mwen piblik monchè. Non, m pa genyen. 47 05 91 49. Ou konnen se ou ki, m te kapab di, reprezantan foul moun sa yo la a. E li pa t ap fè sans si jodi an la a ou pa ta di 2 mo avèk piblik lan la a. Gen anpil moun ki sipòte nou menm ki la a. Swa atravè mwen menm, e swa atravè live ke yo t ap fè, nou t ap fè an, epi yo wè sa k ap pase an, gen moun ki vin pot manje, tou sa. Donk, nou ta renmen w di yon mo avèk pèp ayisyen an ki la, k ap swiv, ki prè pou sipòte, e èd ke nou jwenn la yo, nou ta renmen konn kijan li rive sou nou menm tou. Monchè Junior, ke nou felisite w e nou salye w tou. E monchè, gon bèl remak ke m fè nan kominote ayisyèn nan. Remak ke m fè, m wè lè kominote ayisyèn nan e deyò peyi l, m remake yo pi solidè, yo pi ini e yo pi antann yo. Alò, men pandansetan, kesyon m ap poze tèt mwen depi semèn pase, poukisa nou pa vle solidè konsa andedan lakay nou, à l'interne du pays? Se kesyon sa m toujou ap poze tèt mwen. E sa m ap poze tèt mwen ankò, poukisa lè nou deyò, nou ini, poukisa inyon sa pa dirab? Ou konprann? Alò, mwen santi m kontan anpil pa rapò tout sipò e sesi, sa ki fè m fyè. M poko wè etranje, petèt nan premye premye jou an nou te wè kèk etranje ki te pote yon ti bagay pou nou, men ou konnen manje blan yo ke nou pa alèz avèk yo. Men w ap wè Ayisyen yo, yo anbrase mouvman an, yo ede nan fason yo kapab. E sesi, nou la, nou pa grangou. Nou pa grangou. Se tanzantan la, w ap wè manje ap antre sòti. Manje ap antre sòti. Donk se sa anpil nan moun yo te krenn, yo te panse ke ou gen dwa vin la, yo pral pase mizè, pase grangou. Non, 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 sa m felisite kominote ayisyèn nan anpil, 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 paske yo vrèman, yo vrèman ede nou nan sans sa. Alò, m panse ke se pa mal, e mwen swete ke e pa two lontan tou nou gen pou n reyisi kanmenm, paske nou kwè nan sa, e misyon nou prèske akonpli selon nou menm. Di nou, di nou yon dènye mo, briyèvman, paske nou p ap kenbe w, nou konnen gen bagay pou al regle enpòtan tou. E nou aprann jodi a ou te pale, ou te antre andan avèk chaje dafè lan, e moun yo ta renmen konnen kisa k te sòti nan reyinyon sa a ke ou menm ou te gen chans e prezansye avèk chaje dafè lan. Wè, dirèkteman, e nou te eseye antre an kominikasyon avèk chaje dafè an. E nou jwenn yon repons antre de. Men nou gen anviwon 70 a 75 pousan de reyisit. Paske sa ke nou te jwenn avan, sa ke nou te jwenn avan, e dirèkteman kounye a la, nou vin gen plis espwa. Ok? La kounye a la, e aktyèlman la, w ap wè ke yo mande pou nou tout al chèche malèt nou, pou nou antre nan baz avèk li, nou pa konnen. Paske yo p ap kite nou la, byen antandi, ke il semblerait ke yo gen pou yo deplase nou, pou yo mete nou an karantèn, epi jiskaske nou kapab e vole. Bon, e jan nou di lan nou pa t ap kenbe w Junior, nou te vle jis e bay bay ou bay opinyon ou sou sa ki pase yo. E n ap kite w pou al fè travay lan, n ap di w mèsi. E mwen menm tou m pral oblije antre paske e nou konnen nou la depi bonè. E yè nou te sòti la, l te nan prèske 2 zè di maten. E mèsi, se yon plezi. Toujou pote sipò, òganize moun yo pou ke bagay yo fèt nan trankilite, san pwoblèm. Epi nou espere kominote an la, yo kontinye sipòte nou e mouvman n ap fè an nou jwenn yon reyisit ladan l. Bon, dirèkteman se nou ki pou remèsye w paske nou felisite w pou gwo gwo tonton travay sa ke w ap fè. ke ou pa janm dekouraje avèk nou e nou felisite w anpil e sesi nou di w kenbe la. Se nou menm ki pou remèsye w. Mèsi Junior. Pase bòn nwi. Bon, e nou t ap tande, nou t ap tande Junior, anfèt, e nou t ap tande Junior ki se youn nan lidè, ki se youn nan lidè e moun sa yo e ki reyini devan anbasad lan. Jan nou di an, nou t ap tande Junior ki se youn nan lidè nan moun ki reyini devan anbasad lan, yo t ap ban nou opinyon nou sou kòman sa yo menm yo konsevwa èd ke yo jwenn e reyinyon ki te fèt anndan jodi ansanm avèk chaje dafè lan, li di ke ta gen 70 pousan chans pou ke yo menm yo kapab benefisye de vòl lan, e byen petèt yo gen dwa pa kite yo la nèt, men sa fè yo plezi anpil paske yo wè kominote ayisyèn nan, li reponn avèk yo, li sipòte yo, li ba yo anpil bourad. Donk, e nou menm nan Kat sou tab lajenès, nou ap remèsye tout zanmi tou, e ki te, e atravè, m te kapab di, mesaj, apèl, anba live lan, e mande pou yo pote sipò, mande kijan yo kapab pote èd yo. Gen anpil zanmi la ki te rele, demen si Dye ve, y ap òganize yo. Gen nèg ki gen restoran, ki di y ap vini pote manje, dimanch si Dye ve, e prèske tout jou gen moun ki di y ap pote èd. Nou menm nou t ap eseye pou ke bagay yo fèt dan lòd, pou pa gen dezòd, pou pa gen gagotaj ki fèt tou nan manje yo. Donk, sa fè nou plezi, kominote ayisyèn nan, li reponn avèk apèl, avèk kri ke nou te fè an. Sa fè nou tris tou pou ke nou wè E nou te pran tout tan sa a pou plis de 3 zèdtan, nou ap lanse yon mesaj pou yon moun ki te gen mwayen vin avèk yon kamyon, yon bis, pèmèt nou kapab e al dèyè matla yo. Men kanmenm, sa rive fèt. N ap di yon gwo mèsi avèk Givens Laguerre, e ke anpil moun konnen nan kominote an, ki toujou rapwoche l avèk kominote an, ede konfrè li, la li pwouve l li la. Misye pa t pran 20 minit lòske mwen rele l pou l te kapab wè kisa l ka fè, fè nou jwenn yon kamyon, ebyen misye rive la avèk dlo nan zye, misye tris, misye ap gade bagay yo, misye ale, misye al chaje matla yo ansanm avè m, epi e jiskaske nou òganize moun yo la, yo jwenn e plizoumwen la, gen anpil nan yo ki pa pral dòmi sou katon aswè an, e anfèt se pa sa nou ta swete, nou pa, e pa ke nou renmen sitiyasyon an, Men kanmenm se youn ki pou sipòte lòt. Si li deja nan pwoblèm, nou pa ka ap kritike, nou pa ka ap mal pou sa yo te vin Chili, pou sa yo pa t dis, yo pa t dat. Se sipò pou nou ba yo. Alò, e nou pral oblije, nou pral oblije rantre lakay nou nou menm. Nou te fè devwa nou, e pou nou te kapab fè w viv, e nou te fè devwa nou tou antanke sitwayen, antanke frè ayisyen, pou nou te fon jan, pou nou te pote èd nou. Nou espere plis moun, yo va kontajye, kontamine pa e enfliyans sa ke nou menm nou deja genyen an, nou deja bay lan, pou yo kapab fè le meilleur de yo menm, swa demen, swa aprè demen. E nou pa egzije moun yo tou, se si w kapab, jan w kapab, sa w kapab fè an, li ap toujou e byenveni e moun sa yo tou yo remèsye nou menm si nou pa pale avèk tout men nou tande anpil nan yo santiman yo k ap di se travay n ap fè yo felisite n pou travay lan gen youn ki vini sou nou ki ban nou lamen ki di nou mèsi anpil kenbe kenbe la donk sa te fè nou fyè pou ke e nou menm nou toujou rapwoche nou bò kote e konfrè ayisyen nou. Pase bòn nwit mezanmi, nou pap di plis e nou espere si ta gen yon chanjman e demen si Dye ve gen anpil lòt mouvman nou pral eseye fè tou pou nou kontinye pote èd, nap toujou kapab la pou nou fè w viv e tout sa kap pase. E abòne paj lan pa bliye e nou salye aktris Tacha tou ki te ansanm avè nou ki se yon sòlda nan 4 sou tab lajenès, yon jèn fi ki dedye li tou a ede kominote l, ki rapwoche l de zanmi yo la, e ede fè yon pakèt bagay. Nou salye Richard Noël ki anba paj 4 sou tab lajenès, ki nan staff 4 sou tab lajenès tou. Nou salye Luciane Casseus, ebyen se de moun ki toujou la ap sipòte nou. Nou salye papa m Selami, e Jean Frantz Selami ki depi Montréal ki ap gade nou la, ki fyè de travay n ap fè an. Tout zanmi Florid yo, tout zanmi Sendomeng yo, zanmi Ayiti nou yo, se te yon plezi e pou nou te kapab fè w viv, fè w viv sitiyasyon an e pote yon ti kontribisyon nan pwoblèm sa ke moun yo ap rankontre la. Pase bòn nwit, pataje live lan, abòne avèk paj lan, epi. randevou an li kase pou demen si Dye ve. Toutotan moun yo pa jwenn yon repons, ebyen nou menm n ap toujou la pou ke nou menm nou kapab kouvri e ede yo nan sitiyasyon difisil ke yo menm yo rankontre yo an. Tchaw tchaw, a la pwochèn.